Bonjou, bonjou, bonswa tout fanatik k ap sipòte chanèl kou seramik an liy gratis la. E nan videyo sa a, nou vin moutre w kòman pou kapab fè yon zewo nan yon seramik. Zewo nan seramik la, kite m di nou byen. Si n ap gade la, nou wè la ap yon grenn seramik antye. Men nou gen yon toub. Tub sa a, fò seramik la ta tonbe anndan l. Pou seramik la tonbe anndan tub sa, nou dwe fè yon zewo pou seramik la kapab rantre. Fò nou kapab fè yon zewo nan mitan grenn seramik sa. Fò nou kapab fè yon zewo nan mitan grenn seramik sa. Pou seramik la kapab rantre san pwoblèm. La, si n ap gade la, fò nou wè la nou nan yon santye, kote n ap travay, nan yon douch. Kote douch la te gen pwoblèm, nou fin ranje douch la. Kounye a nou pral tounen remete seramik yo ki te kraze ladan l lan. Nou wè la, li manke yon grenn, de grenn, twa grenn, kat grenn seramik. Nan kat grenn seramik sa, n ap bezwen gen de tou, de zewo nan seramik la. Sa k fè nou di nou, kòman ou kapab fè yon zewo nan yon seramik pou w kapab mete, pou w kapab anjandre yon pyès. E pou nou fè sa, n ap bezwen gen enèji kouran e n ap bezwen gen tou yon machin, men machin nan. E pa bliye zanmi m yo, kontinye sipòte chanèl la, kontinye ban nou like nan videyo ke nou fè yo. Kontinye voye ba lòt zanmi ki kapab enterese tou avèk chanèl la. E pa bliye tou nou gen e Facebook nou ki se menm non an Maestro Antonio Active. Nou kapab chache m tou sou Facebook. Chak semèn tou n ap gen yon videyo sou Facebook. Nou kapab rantre sou Facebook e nou kapab voye l tou ba lòt zanmi sou Facebook. Mezanmi metye a li enpòtan anpil. Li enpòtan anpil pou tout ti jèn yo. Alò ke pwofite pran metye a san pwoblèm. E pou m di nou ankò, bon, anpil fwa nou pale de lekòl, anpil bagay, men kòm gen ti difikilte, nou fò ti jan poze. Men se pa paske nou ba lekòl la vag. Men pou m di nou byen, si gon moun ki ta vle yon kou dirèkteman avèk nou espesyalman, e moun sa kapab lokalize nou, nou kapab planifye avèk moun nan. Men pa bliye kou sa yo pa gratis. Kou sa yo pa gratis. Tout videyo m yo gratis men kou yo pa gratis. Ebyen zanmi m yo, an nou kontinye avèk sa. Pa bliye abòne chanèl la, enpi kite kòmantè nou pou mwen. Ok. La nou pran mezi nou. Nou wè la li ba w 31 31. N ap mezire seramik la kounye a pou nou wè konbyen seramik la mezire. Seramik la tou, seramik la mezire 31. Kounye a n ap pran seramik la, nou kapab mete l kote nou pral travay la. E n ap pran mezi nou, nou wè la gen 32. 32 sa nou pral make l. 32. Nou pral make 32 sa la. Nou pral make 32 a pou nou kapab koupe l. N a pral pran mezi a pou nou kapab koupe l. Men kòm mwen te fè yon lòt videyo deja, m te moutre nou jan pou nou pran mezi yo. M pral sèlman moutre nou jan pou nou kapab koupe l e kòman m pral met depoze l nan tou a. N ap pran mezi yo. M jwenn 32 la. M jwenn la gen 15 pa 32, m pral pran 15 pa 32 sa nan seramik la. Epi tou m pral gen yon ekè m kapab trase l. Lè fini m kapab fè wonn nan ladan l. Ok zanmi m yo, pa bliye abòne chanèl la epi pataje videyo pou mwen silvouplè. Epi tanpri al chache m sou Facebook. Zanmi m yo, nou deja gen nou kote nou deja te di nou make, nou deja kote, men kote 0 a make. Men kote nou make 0 nou, Kounye a nou pral travay avèk polidòl la, ki se machin ki koupe seramik la. Men machin nan ki koupe seramik la. Sa ke m di nou li enpòtan pou nou gen enèji. Ou wè la? Si kote a pa gen enèji, ou ta dwe gen yon dèlko. Ann nou travay. La, nou deja gen 0 a make pou nou kapab koupe l nan machin nan. Se ide sa m pote pou nou. Kounye a, lè m fin koupe l, m pral montre nou jan pou nou kapab depoze l ladan l. Tanpri, rete gade videyo a. M te ka montre nou plis, paske tout sa yo se pyès yo ye, ki pou koupe. Paske tout sa yo se kote pou nou mete seramik. Si n ap gade sa la, wè, seramik sa deja ak yon pyès la. Tout rès yo se pyès tou. Men, m pa fè videyo a twò long, twò long. M ap sèlman fè sèl sa m kapab montre nou. Ok fanatik yo. Abòne, pataje, epi tou al chache m sou Facebook. Chak zanmi m ki sou ka jwenn mwen sou Facebook, fè m konnen ke l prezan, epi n ap gen videyo espesyal pou zanmi an. Nou wè la, tou a, li fin fèt. Li fèt yon ti, li fèt yon ti jan kare, men nou pral pran yon pens pou nou kapab ap vire l. Paske nan tou a, se sa nou pral mete ladan l. Nou wè sa? Se la, e sa nou pral mete ladan l. Alò ke e n ap pral yon alikat pou nou kapab fè l kare avèk yon pens, pou nou kapab fè l wonn avèk yon pens. Wè? Men li kounye a. Kisa nou wè? Wè la kounye a, seramik la chita anndan l. Li chita anndan l. Bon, m pa fè videyo a pi long, n ap tounen nan yon lòt videyo ankò. N ap tounen nan yon lòt videyo ankò. Epi tou m di nou m bezwen sipò nou. Anpil moun k ap poze kesyon, men nou bezwen sipò moun yo tou, paske nou menm nou pa gen sipò. Nou bezwen èd ak nan men fanatik yo tou. N ap pral kontinye avèk seramik la, men pou videyo a pa twò long, n ap kite l la. Pataje epi kite kòmantè yo pou mwen silvouplè.